Dépendamment de l'heure et date ou pral swiv videyo sa, bonjour, bonsoir. Non mwen se Toussaint John Wesley. Nan videyo sa nou pral pataje avèk ou karakteristik yon repiblik demokratik. E ladan li nou pral dekotike ansanm avèk ou yon ansanm de dwa ke leta dwe yon sitwayen pou ke li kapab byen fonksyone. Tou kòm yon ansanm de devwa yon sitwayen dwe genyen pou ke li pèmèt leta peyi l ap viv lan byen mache. Men jistavan, pèmèt nou remèsye ou menm ki te pran le plezi pou abòne, pou fè de kòmantè, pou like e pou apresye. Nou vle di w mèsi, yon mèsi ki pa genyen pri. Karakteristik yon repiblik demokratik. Premyèman, yon repiblik demokratik se yon rejim politik ki chita sou lalwa, ki respekte dwa ak devwa sitwayen yo, epi tou ki respekte dwa ak devwa li nan jan konstitisyon an mande sa dwe fèt. Yon repiblik demokratik se yon leta kote se nasyon an, kidonk sitwayen yo ki chwazi dirijan yo nan bon jan eleksyon lib e ekitab. Dirijan sa yo pa kapab fè sa yo pi pito, jan lide yo di yo. Yo dwe fè travay yo jan lalwa mande pou yo fè sa. Nan yon repiblik demokratik, tout moun mache selon lalwa, epi tout moun egalego devan menm lwa sa yo. Nan yon repiblik demokratik, lalwa pa la pou defann enterè yon moun oswa yon pati nan sosyete a. Lalwa la nan enterè tout moun, nan enterè tout sitwayen san paspouki. Lwa sa yo menm pou tout moun, epi tou okenn nan lwa sa yo pa kapab valab si se pa lachanm ki vote yo. Nan yon repiblik demokratik, Leta kore tout libète ak tout dwa tout moun genyen. Sa vle di, libète yon moun genyen pou l kondwi lavi l pèsonèlman nan sosyete a pa gen dwa gade li mal depi sa ke l ap fè a li pa koze kontraryete nan libète lòt moun nan ki ap viv bò kote l la nan sosyete kote ke yo estasyone yo a. Nan yon repiblik demokratik, se tout sitwayen yo ki mete ansanm ki pou fè nasyon an mache. Dirijan yo pa genyen dwa fè sa yo pi pito san ke se pa volonte oswa pwogrè nasyon an ki devan. Sitwayen yo fèt pou ouvri je yo byen kale sou dirijan yo ki ap mennen bak peyi a, epi tou di kijan pou peyi a dwe dirije. Nan yon repiblik demokratik, gen yon ansanm de dwa sitwayen an dwe genyen, ke Leta li menm dwe yo pou ke sitwayen sa yo kapab byen mache oubyen byen fonksyone. Se sa k fè nou pral dekante pou ou ansanm de dwa sa yo yon sitwayen genyen e answit nou pral dekante pou ou yon ansanm de devwa sitwayen an dwe genyen pou yo ka pèmèt leta peyi a mache byen. Men kèk nan dwa sitwayen an dwe genyen ke leta dwe li. Premye dwa, tout moun gen dwa pou yo viv tankou moun. Moun genyen libète pou yo fè sa yo vle depi yo pa anbete lòt moun, depi ke yo respekte e yo konnen ki kote dwa yo a kòmanse e ki kote li fini. Moun genyen libète pou yo di sa yo vle depi yo pa akize moun san prèv. Moun genyen libète rantre sòti nan pati politik yo vle, ak nan relijyon yo vle. Moun genyen dwa pou yo jwenn bonjan ledikasyon ak bonjan lekòl. Moun genyen libète pou yo travay. Moun genyen dwa pou yo jwenn libète pou yo posede byen ki rele yo chèmèt, chèmètrès, san pèsonn pa kapab vin sezi yo nenpòt lè yo vle. Moun genyen dwa pou yo jwenn bonjan enfòmasyon nan men Leta sou tou sa k ap pase. Sa se yon ansanm de dwa yon sitwayen dwe jwenn nan men Leta. Tou kòm osi nan yon repiblik demokratik, sitwayen yo genyen devwa tou pou yo fè Leta kapab mache. Ansanm de devwa sa yo, yo genyen, nòmalman, yo dwe vote nan eleksyon san pèsonn pa oblije ni peye yo pou sa ke yo fè a. Yo genyen devwa pou ke yo peye taks avèk enpo. Yo gen devwa pou yo respekte lalwa ak konstitisyon peyi a. Sitwayen an gen devwa pou yo pwoteje anviwònman an. Devwa pou yo respekte epitou pa vòlè lajan ak byen Leta. Sitwayen an gen devwa pou yo respekte dwa ak libète tout moun. Devwa chache konesans epi fonksyone konesans sa yo. Yo gen devwa pou yo patisipe nan jijman moun lè Leta chwazi li pou jire. Pa fè ti dife boule. Mete lapè tout kote ki genyen chirepit. Sa se devwa yon sitwayen. E devwa yon sitwayen toujou, se pote sekou bay moun ki nan malè oubyen lòske yo nan danje. Dwa yon sitwayen genyen, se respekte byen lòt moun. Mèsi.